Ok? Jan m di nou an, sa vle di, je psikolojik sa yo, e pa sou mwen pou Shabba ap fè l. Pase Shabba, ou wè Shabba? Ou wè Shabba? Shabba son nèg son kouto de bò li. Mwen m pa fonksyone a nèg ki kouto de bò. Mwen m mande moun, lè Janmsotba di w se baz li w ye, l fòk avè w, li fòk avè w, ni nan lanfè, ni nan bagay. Ou konprann? Lè Janmsotba di w l ansanm avè w, l ansanm avè w, ni nan lanfè, ni nan bagay. Se sa fè m konprann tou, Shabba di m pou m joure Jimmy Danger, e pa bliye, on nèg medyòk tankou Jimmy Danger ki te vin rive nan nivo sa, se akoz de nou menm. Se akoz de nou menm pase nou tout nou te konn ap fè pwomosyon pou li, n ap voye videyo ba li, oh yes show. Nou tout te konn ap fè. Nou tout te konn ap voye l ba li. Èske se manti m fè? Shabba mwen m wè videyo menm k ap fè videyo pou Jimmy, k ap di oh yes show son sèl show li ye vandredi tèl lè tèl lè, Jimmy Danger oh yes show. Kounya si w gen kaka w ansanm a nèg la menn ou pa ka ap rele telefòn mwen a minwi ou pa peye telefòn mwen son. Ou pa peye telefòn mwen son. Ou pa ka ap rele telefòn mwen a minwi son epi pou ap banm zen pou m al atake nèg pou ou son. Sa bagay pou al fè men e sak fè Ayiti konsa. E sak fè Ayiti konsa se bagay pou al fè ti kokorat menn. E bagay pou al fè ti kokorat pa janm fè m kaka konsa ankò menn. E bagay pou al fè ti kokorat. Pase lè nou te Lè nou te Las Americas ou te nan baz la. Ou te nan baz la. Lè ti kaka masisi a, kòman yo rele misye ankò, te vini pou l te vin di nou l te moute avyon avè m li pral Philadelphia, li wè lapolis vin chache m devan avyon an, nou tout se ri nou t ap ri. Pou sa w pa t fout kanpe tou pou w te rele m pou w te di m, monchè Janmsotba, m pa konn si se vre men sa yon piti vin di sou ou la a, nan baz nou Las Americas wi. Ou konprann? M te fucking rele w, m te fucking rele w pou m di w ti Las Americas ap kraze madanm ou. M te rele w pou m di w ti Las Americas ap kraze madanm ou. Ou konn kisa w te fè? Ou te di monchè se sa, al di misye se kaka l ap fè se pa madanm pa m nan. Epi aprè se nan kòkòday ou te ye a ti Las Americas ap pale mal. Ou tande? Aprè se nan kòkòday ou te ye, men sa k fè m pa bezwen zanmi paske nou trèt mesye, nou trèt anpil. Nou trèt anpil mesye, nou trèt anpil. Ou konprann? Sa vle di mesye, nou trèt, nou trèt anpil. Nou trèt anpil. Nou ka tiye moun, nou ka bay moun pwazon, nou ka fè tout bagay. Mwen menm se sa k fè ou wè mwen menm, se dèyè kamera m rete m ap pale kaka ansanm avè nou. Pase m wè game nou an ki game li ye. Game nou an pa gen zanmi ladann vre. Lè Queen Sassou t ap pale kaka sou mwen an, di lapolis dèyè m pou l arete m tout kote a. Poukisa nou youn pa t fè yon pòs sou? Poukisa nou youn pa t fè yon pòs pou n di men mezanmi, kisa n gen a ti nèg la? Nèg la pa konn atake nou, li pa konn nan bal nou, nèg la pa konn nan fèt lakay nou, nèg la pa konn nan fanm nou, nèg la pa konn nan pwoblèm avè nou. Poukisa nèg la se trip l ap trip, se ti show off li l ap fè? Ki pwoblèm pèsonèl ke l gen avè? Poukisa nou youn pa t fè sa? Gyèt manman nou, kounye a w ap vin rele m a minwi nan telefòn mwen pou m al joure Jimmy Danger pou ou? Ala kaka! Sa bagay pou fè moun sòt! Sa bagay pou fè moun sòt, moun nèg ki pa al lekòl. Paske mwen m konnen se pa renmen nou, se pa bagay, se pa renmen ke nou fucking renmen m vre. E, si w ap swiv live mwen, w ap toujou tande m di sa. Si w ap swiv live mwen, w ap toujou tande m di sa. M ap di Ayisyen se sèl nasyon. Se sèl nasyon ki pa zanmi w, men k ap vin mete ansanm avè w, pran pòz zanmi w, pou w ka al atake ènmi l pou li. Se yon bagay m ap di toutan, ou pa ka vin ap pote pyèj sa ban mwen ankò, pou ap voye zen moun ban mwen pou epi pou m al atake Jimmy Danger, menn. Ke Jimmy Danger kontinye joure nou, joure pitit nou, joure madanm nou, joure tout moun. Paske Ayisyen nou toujou renmen wè lè bagay mal ap pase moun. Mwen m ap fè ti trik mwen a Jimmy Danger, m ap fè ti blag mwen a misye. Men, kou trèt nou fè m, Jimmy Danger pa janm fè m li non mwen menm. Kou trèt nou fè m, Jimmy Danger pa janm fè m li. Bon, m renmen Jimmy Danger pase nou. M renmen Jimmy Danger pase nou. Pase kou trèt nou fè, misye pa janm fè m li. Ou konprann? Kou trèt nou fè m, misye pa janm fè m li. Pase lè nou nan baz Las Americas, nou di m tout bagay. Lè nou nan baz Las Americas, n ap pale, nou di se kòb mache sou Amazon. E menm lè nou wè m antre labank lan, m ap fè kesye pale, chèk ap siyen 2 milyon dola, kach ap sòti, nou di se kòb mache sou Amazon. Pou sa se pa rele w rele m pou di m djaz ou ap mennen trè byen. Ou se yon bèl djaz ou gen, ou gen yon bèl djaz k ap mennen. Pou sa w pa rele m pou di m monchè Janmsotba, m wè w gen ti kòb nan men w, m pa konn si se sou Amazon li sòti vre ou di m teste m. M pa konn si se sou Amazon li sòti la, si se pa sou Amazon, m wè w ap byen fonksyone sou entènèt la. Monchè, kòman djaz misye a rele ankò? Ekip pral jwe tèl kote la. Ou di mwens, ekip disponib pou ou, se Tony Mix k ap mennen, depi w fè yon ekip Tony Mix se pa de lajan w pral fè, akoz de di, akoz de D-Perfect ki ansanm avèk Blondy, Blondy ap vini tou. Fè yon pwogram, ban m 3 pousan ladan l. Pou sa se pa bagay lajan w pale m. Pou sa se zen w ap rele nan telefòn mwen a minwi pandan m pral fucking dòmi pou w ap di m pou m al atake Jimmy Danger. Pa fè m kaka sa yo mesye, bann trèt. Bann trèt. Li fout lè pou n met tèt nou ansanm. Li lè pou n met tèt nou ansanm, ou di mwens li lè pou lè nou live. Pou n ap fawouche yon moun pou moun nan konnen bagay la pa pèsonèl vre, se trip n ap trip. Se ti plezi n ap mete, se trip n ap trip. Mwen m pa gen anyen a pyès ayisyen sann. E m di nou sa toutan nan live.